Pou gen yon ti fi anndan kay ki pa wont la fè 2 pitit. Menm manje m pa ka manje wè. Yon ti bagay m sot goute la li rèd. Li mete 2 pitit nan kay. Kounya kounya pou gen 3 pitit. Nou wè se yon kraze jodi a nou wè. Deyò. Ou pa wont w al fè 2 pitit nan kay la? Eh! W ap deyò. Mwen fè 2. 2 l fè papa. 2. 2. Wè? Men sa ap swiv mwen. M pral mete m deyò. Talè n a di move bòpè. Wè? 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 2. 2. 2. W a manje kò w. Mete nou deyò, nou manje pase ki. Paske si tout Ayisyen, chak pitit pitit yo fè, yo te mete yo deyò, pa t ap gen tout ekip foutbòl sa. Dayè, mwen pa genyen ekip. Dayè Ayiti tout jounen l ap pran gòl. Di m chanje ekip, m pa flanke yo deyò. M pa vle nou devni vòlè. M ta flanke nou tout deyò. E vre ou fè m fache, tout jounen manje manje m anndan kay la. Nan peyi Jovenel sa. Tout moun ap tonbe ap kriye, li lè li tan pou sa chanje. Papa se ou menm ki ka delivre. Ti mamit diri te konn a vann 25 goud kounya 50 goud m wè li moute. Ti jèn yo fin lekòl yo pa ka jwenn travay sa pou ta èd yo stil la fè yo pa bay.